yo, pi gwo prezantatè espòtif yo, pou pote pou ou analiz, kòmantè, deba, prediksyon ak tout atmosfè Mondyal FIFA 2026 la. Chak match, chak gòl, chak sipriz, chak eliminasyon, chak viktwa, w ap viv yo an dirèk sou Radyo Gama, pi gwo referans espòtif la. Fanatik boul yo, prepare drapo nou, prepare mayo nou, prepare vwa nou. Pandan tout mondyal la, kote foutbòl la ye, Gama la. Men pi gwo nouvèl la, pi gwo sponsò yo deja ap mache ak Radyo Gama pou fè Mondyal 2026 la tounen yon eksperyans ekstraòdinè. Kado, pwomosyon, animasyon, entèvansyon espesyal, envite sipriz, tout sa ap tann nou. Radyo Gama, radyo mondyal la, radyo tout fanatik yo, pou Mondyal FIFA 2026 lan, yon sèl adrès, Radyo Gama. Soti 11 jen rive 19 jiyè 2026 lan, rete branche sou Radyo Gama. Mondyal la ap jwe, Gama ap fè w viv chak gòl! Gòl! Mondyal sa pou nou. Put your flags up in the sky, put 'em in the sky. And wave 'em side to side. Nou de retou pou detay enfòmasyon yo. Nou prale nan sa ki gen rapò avèk peyi Dayiti. Genyen la seleksyon ayisyèn ki t ap jwe an amikal nan kad preparasyon pou la Coupe du Monde 2026. Ebyen, seleksyon ayisyèn nan ki te genyen pou kwaze avèk Pewou nan dat ki te 5 jen ki sot pase la. Ebyen, yon match ki te jwe, medam, mesye, ebyen, e akote de 8 è, kote ke Ayiti, li ta va tonbe nan fen match foutbòl lan, li tonbe 2 gòl a 1. Ayiti, ki jwe dezyèm rankont amikal de preparasyon li kontre Pewou, se te vandredi k sot pase la, nan Nou Stadium, yon stad ki te vrèman ranpli avèk les Grenadiers. Ebyen, anpil Ayisyen te prezan, fanatik, ebyen, seleksyon ayisyèn nan, yo te la. E Sid Ameriken yo, yo te prezan egalman. Ekip Sid Amerikèn nan ki se Pewou. Yon match kote ke nou ta va vrèman fè trè bòn figi fas a Pewou. Se te sizyèm konfwontasyon avèk la seleksyon perouvyèn de foutbòl. E kote ke anpil moun te wè Ayiti, li te peze lou anpil nan balans lan. Nan match amikal sila, men ofinal Peruvyen yo te rive ranpòte match foutbòl la. Ebyen, se te a Miami match foutbòl la li menm li t ap jwe. Sébastien Migné ki te efektye 4 chanjman, ebyen, nan fòmasyon de depa e li te genyen fas a Nouvèl Zeland lan, puiske genyen e Frandy Pierrot ki pa te demare, yo te demare avèk Duckens Nazon fas a Nouvèl Zeland, yo demare avèk Frandy Pierrot. Genyen Dominique Simon, ebyen, ki te demare fas a Nouvèl Zeland, yo start avèk Jean Rickner Bellegarde. Gen Josué Casimir ki te start fas a Nouvèl Zeland, yo start avèk Didson Lucius. E Didson Lucius, li ta va start, medam, mesye. Epi genyen gen Jean Kevin Duverne ki te start akote de Ricardo Adé, yo te start avèk Andelcoit bò kote Ricardo Adé. Donk se konsa sa te ye nan seleksyon, bò kote seleksyon ayisyèn nan. E fò m di nou, chanjman sa yo, yo te pote fwi. Kote ke Wilson Isidore, se mesye sa ki ta pral ouvri mak lan. Lè mesye yo ta pral pèdi yon balon, e Pewuvyen yo ta pral pèdi yon balon, ebyen prè de 40 mèt vè kaj yo an, ebyen Didson Lucius ki ta pral vole balon an. Lè sa nou t ap jwe 16èm minit nan match foutbòl lan, li te pase balon an pou Isidore, ebyen atakan Sunderland lan, li te make de fò bèl manyè, se ta pral 1 a 0. Donk, match foutbòl lan 1 0, e 45 minit rive 1 0. Donk, an dezyèm peryòd, Sid Ameriken yo ki ta pral opere de chanjman, e yo ta va gen yon meyè entansyon, yo ta va monopolize balon an, e afen pou yo ta va egalize, e efektivman, yo ta pral egalize, yo te egalize pa, ebyen, lentèmedyè de Renzo Garcès, 81èm minit. E kèlke minit pli ta, gen Airo Velez ki ta pral mete l 2 gòl a 1 pou lè Sid Ameriken. Antrenè fransè an, li ta pral rantre Derrick Etienne, kesyon pou kapab pote ebyen plis frechè fizik nan avan pòs seleksyon ayisyèn nan. Ebyen Ayiti ki ta pral rive jwenn yon aksyon li te ka egalize kote ke Danley Jean Jacques te chwazi choute, misye fè Kylian Mbappé a nan seleksyon ayisyèn nan, li pat chwazi konbine ni adwat avèk Duckens Nazon, li pat chwazi konbine ni agoch avèk Lenny Joseph e Derrick Etienne ki te kapab mete balon an nan gòl. Dezòmè Ayiti pèdi 2 gòl a 1 fas a ekip Pewou an. Yon defèt ki pa twò deranje seleksyon ayisyèn nan, kote ke nou aprann de erè yo, nou wè kote fay yo ye. Donk tout sa ki te mal pase nan match foutbòl lan, m kwè ke yo pral jwenn mwayen pou korije. Si se nan konpetisyon an li pa t ap ka korije, ebyen yo pral jwenn mwayen pou korije yo. Ekip ayisyèn nan, li ta va genyen pou rantre an lis nan mondyal lan, se pral 13 jen, se pral premye match de poul pou lè Grenadye fas a Ekòs. Objektif lan pa sèlman fè bòn figi, men se ta va anpoche, se ta va anpoche omwen yon pwen, ebyen fas a ekip Ekòs lan, nou pap vin vann po nou a bon mache mèdam mèsye, e nou pap vin vann po nou a bon mache, e fòk nou salye la, fòk nou salye la, chaje de misyon PNCS lan, Ti Jak Roma, mesye sa ki konekte nou du kote de Terrier Rouge. Nou salye tout moun Terrier Rouge ki branche nou, Valery Felix nan Terrier Rouge, nou salye Pè Wou ki konekte 99.7 lan nan Terrier Rouge. Nou salye tout zanmi nèt ki branche ebyen 99.7 lan. Donk nan match foutbòl seleksyon ayisyèn nan genyen dè fè makan ki ta va pase aprè match. Panse ke nou sonje dosye Jean Rickner Bellegarde avèk mesye ebyen ki rele e Patrice Dumont an, Patrice Dumont ki ta pral fè yon deklarasyon ki ta pral anflame rezo sosyal yo kote ke l te fè kwè ke nan dènyè aparisyon Jean Rickner Bellegarde nan Wolverhampton Klèb ki desann an dezyèm divizyon nan peyi Angletè, li pa wè Jean Rickner Bellegarde genyen ebyen kapasite, li pa wè misye top ebyen pou l kapab jwe anndan teren seleksyon ayisyèn nan. Donk se sa ke misye li menm li ta va deklare, ebyen blogè yo ki pran ti bout sa yo koupe l, yo lage l, e sa ki te rive trè mal, li sonnen trè mal bò kote plizyè jwè anndan seleksyon an. E pami yo genyen Josué Casimir ki pa te dijere trè byen ebyen fason ke Patrice Dumont li te pale konsènan Jean Rickner Bellegarde. Men n ap raple zanmi yo, Patrice Dumont se yonn nan figi anblematik ki genyen nan kesyon spò an Ayiti. Mesye sa li di sa l santi, li di sa l wè tou. Ebyen m pa kwè sa te ka misye te ka koute misye osi chè. Donk Patrice Dumont ki te prezan nan match foutbòl Ayiti fas a Pewou an a Miami, misye te deplase l nan stad lan. Ebyen ekip Ayibo TV an ki te la, aprè match gen Patrice Dumont ki te apwoche vè Jean Rickner Bellegarde pou l te mande l entèvyou. Ebyen Jean Rickner Bellegarde li menm li te aksèpte pou l ba li l. Gen Josué Casimir. Casimir pa aksèpte e l te di Jean Rickner Bellegarde non, Jean Rickner Bellegarde li pa bay Patrice Dumont, li pa bay Patrice Dumont ebyen entèvyou an. Ebyen gen plizyè reyaksyon ki ta pral tonbe aprè e aprè konpòteman Jean Rickner Bellegarde anvè Patrice Dumont e pami yo genyen yonn nan jounalis ki trè koni nan peyi an Kimberly Pierre. Mesye sa ki fè kwè si se te yon jounalis RMC, si se te yon jounalis ebyen ki ta va sòti nan sport, yon jounalis TF1, donk si se te yon gran jounalis, yon jounalis etranje, donk e pa tap gen sa. Donk menm lè ke l te pale mal de ou te oblije pale. Se sa ke Kimberly ta va kritike. E se sa ke Kimberly ta va kritike bò kote e les Haïtiens, li di jiska prezan nivo a parèt yon ti jan ba, nou pa sipoze rive la. Donk deklarasyon yon jounalis, ebyen li pa genyen pwoblèm avèk jwè an dirèkteman. Donk se tou senpleman, se tou senpleman li di sa l wè, li di sa l vle ki pase pou la sélection haïtienne de football. Donk li vle wè seleksyon an fè yon trè bòn figi nan koup di mond lan. Men m pap ba w manti, Ayisyen, gen anpil Ayisyen ki wè sa trè mal, deklarasyon Patrice Dumont an, e yo menm mande misye kisa l te regle nan chanm sena a lè li te senatè. Bon, nou pa sipoze rive jiske la, nou pa sipoze rive jiske la, men sa te parèt vrèman lèd pou yon jounalis ayisyen ki deplase soti an Ayiti vin asiste yon match foutbòl seleksyon peyi l, ebyen peyi l k ap jwe, ebyen pou l mande yon jwè entèvyou pou yon lòt di l non, lefètke l te fè yon analiz sou jwè an, donk m wè nou rive twò lwen. Bon, mwen menm, m wè nou rive twò lwen, e ti mantalite sa yo, fòk nou kòmanse kite yo depi kounya, paske nou nan venteyinyèm syèk. Toujou konsènan la sélection haïtienne de football, Ayiti, ebyen nou konnen e k ap retounen nan kan de baz yo, kesyon pou kapab prepare ebyen e rantre an lis yo fas a la sélection écossaise de football, genyen yonn nan vwa otorize anndan seleksyon ayisyèn nan ki se Duckens Nazon e pa rapò a sa misye li menm li akonpli avèk seleksyon an diran lè 5 dènyè zane, ebyen Duckens Nazon se yonn nan vwa otorize ebyen de la seleksyon ayisyèn senior. Duckens Nazon, mesye sa ki ta va pale konsènan la sélection haïtienne de football. Li di pandan tout moun, lemond ap opine de yo, lemond ap pale de yo, ebyen anpil jounalis ap pale de yo, kòmkwa yo vini nan koup di mond lan kòm yon senp figiran, kote ke yo vin patisipe sèlman, yon senp patisipan, ebyen yo menm pou senerite ki genyen anndan ekip lan, pou amoni, pou konfyans ki gen anndan ekip lan, yo prè pou choke lemond. Se sa misye di wi, misye di yo prè pou choke lemond, yo pral choke lemond. E li di anndan seleksyon ayisyèn nan, sa k ap pase an, li vrèman enòm. Paske konn gen seleksyon ki konfyan, konn gen seleksyon k konfyan, men se pa tankou seleksyon sa. E gon amoni anndan seleksyon an, gon serenite anndan seleksyon an, ebyen gon konfyans tou anndan seleksyon an, puiske genyen Sébastien Migné ki ta va fè yon deklarasyon, li di lè w pè, sa p ap chanje anyen. Donk si w pral afwonte yon moun, ou pè, sa p ap anpeche e pè pè w gen lakay ou an, ebyen pou moun nan li menm li pase w an li pase w an revi. Donk se sa ke misye ta va deklare, li di li pa gen pou pè pou afwonte kèlkeswa moun nan, ke w pè sa k gen pou rive w l ap rive w, ke w pa pè sa k gen pou rive w l ap rive w, ebyen w pa gen pou pè. Donk Sébastien Migné te fè yon tèl deklarasyon, ebyen Duckens Nazon li menm li ta va konfime deklarasyon coach li an, li di yo prè pou choke lemond. Donk yo prè pou choke lemond e avèk dè rezilta ke lemond pa t espere, lemond pa t panse, piske yon poul ki genyen Ayiti, ki genyen Ekòs, ki genyen Brezil, ki gen Mawòk, donk s on poul kote ke Ayiti li pa favori. Donk se Ayiti ki peti pousen, se Ayiti ki se yon senp outsider ki genyen nan poul lan. Ebyen outsider sa a li kapab kreye sipriz, se sa Duckens Nazon di. Li di outsider sa a li kapab kreye sipriz. Kote ke seleksyon ayisyèn nan, ebyen nou konnen ki genyen 2 jwè ki rejwenn li, byen ke genyen plizyè ki pa vini tou, men sa yo ki la, nou kwè nan yo, e mesye yo montre nou yo kapab batay. N'était-ce pas, ebyen, e konpòteman e mesye ki rele e Danley Jean Jacques lan nan match fas a Pewou an ki doute anpil moun, E erezman, misye fè sa bonè, e se pa yon sèl fwa misye fè l non, misye fè l 2 fwa nan match an. E men sa ki pi vizib la, tout moun wè l. Yon kontratak, yon kontratak 4 kontre 2, sa sipoze gòl. Pase 2 defansè sèlman, genyen Nazon ki adwat, agoch genyen Derrick Etienne, genyen mesye ki rele Lenny Joseph lan. E Lenny Joseph, m kwè misye te ka mete balon an nan gòl lan. E Duckens Nazon ba li l, misye t ap fè yon tir kadre kanmenm. Plis Danley Jean Jacques. Sa se yonn nan aksyon ke rezo sosyal yo, yo koupe ti bout sa, e m p ap ba w manti, yo lapide mesye ki rele Danley Jean Jacques lan, e yo ramne misye alòd. Yo di Danley Jean Jacques, ou fè l nan match amikal nou pa gen pwoblèm. Men mondyal la, si w santi ou pa ka pote koulè e seleksyon an, se retire mayo a, mete l akote, paske mayo sa pa pou ou. Donk ou pa vin jwe pou tèt ou, ou vin jwe pou peyi an, ou vin jwe pou tout yon nasyon, ou pa ka fè sa w vle. Se pou w fè sa nasyon an vle, sa k ap bon pou nasyon an. Se pas la k ap bon pou nasyon an, se pas la pou w fè. Èske w konprann? Si se choute k t ap bon pou nasyon an, se choute pou w te choute. Men la, se pas la k t ap bon pou peyi an, se li k t ap bon pou nasyon an, se li k t ap bon pou ti pèp lan, ebyen, si se li k ap bon pou pèp lan, Ou konprann? E si se li k ap bon pou pèp lan, se lojik ou sipoze fè l. E la, e Danley Jean Jacques, mesye sa a, e mesye sa a, medam, mesye, ebyen, k ap pran batèm de fe li anba men e seleksyon, e anba men les fans, anba men fans seleksyon ayisyèn nan. Lòt enfòmasyon n genyen, ann chavire alechèl entènasyonal jistavan nou make poz lan. Ebyen a 8 è, ebyen se pral poz, e dezyèm poz nou nan emisyon an, piske se 8 è edmi e n ap tèmine. Ann ale nan Real Madrid, ann ale nan Real Madrid, Florentino Perez. Donk Florentino Perez, mesye sa ki ta va reeli san sipriz. Fasilman, misye reeli san sipriz. E Florentino Perez, li ta va fè tonbe, ebyen, e advèsè li an ki se Enrique Riquelme, ebyen, pousantaj yo se 65 35. Donk, li ranpòte, ebyen, sifraj yo 65 35. Pa gen twòp gran sipriz pase sa, malgre Enrique te fè de pwomès. E mesye sa ki montre li gen anpil star l ap vin avè nan ekip lan, gen de transfè, de nouvo. E mesye sa ki ta va montre kijan li prè pou kapab redrese ekonomi ekip Real Madrid lan. Men sa pa te vrèman enkyete socios yo. Prè de 33 500 socios ta va patisipe nan vòt e nan vòt lan nan yon to de patisipasyon de 48 pousan. Ebyen Perez ki ta va ranpòte lansanb de 60 tab elektoral, yon rezilta ki ta va kalifye de dezyèm meyè de listwa aprè skò 2004 lan. Ebyen Florentino Perez li te anonse depi l prezidan ebyen l ap vini avèk Jose Mourinho, genyen Konaté ki gentan siyen la pou 4 an anndan ekip Real Madrid lan. E kote ke yè Florentino Perez misye reeli, jodi a, jodi a genyen Konaté, Ibrahim Konaté ki gentan siyen pou 4 an anndan ekip Real Madrid lan. Genyen egalman aprè viktwa lan Jose Mourinho, mesye sa ki ta va ebyen ki ta va e twouve li anndan ekip Real Madrid lan nan moman n ap pale la. Florentino Perez ta va ofisyalize e misye konfime le retour de Jose Mourinho, prezante kòm yonn nan meyè antrenè ke mond lan li ta va konnen. Misye di se yon gran e fanatik Real Madrid, se yon gran Madridista, yon desizyon fòt ki kapab louvri yon nouvo chapit nan istwa klèb espanyòl lan ki se Real Madrid. Li fè 7 è avèk 59 minit. Se moman pou n make dezyèm poz nou nan emisyon an. N ap tounen pou rès enfòmasyon yo. se Radyo Gama mwen toujou koute. Se sèl radyo pa gen fòs kote. Tout moun serye se la yo poze. Se sèl radyo toutan tout kote. 99.7 FM, 99.7 FM, 99.7 FM. Se sèl radyo toutan tout kote. Madanm, machann wi, ou konn sèvi moun sa yo isit la? Wi, mwen sèvi tout moun ki grangou, mesi. Paske mwen menm, mwen pa manje menm kote ak moun sa yo non. Yo toujou vini ak tout pwoblèm yo bò isit la. Moun sa yo? E kwè tonton se te youn ladan yo. Tonton se te yon bon moun, yon moun ki te renmen travay latè wi. Mwen, se pa sa m te vle di non. Ebyen mesye, pale vit non. Sa w te vle menm? Bon, ou pran ti dikole, ban m yon ti dikole la. Ban m yon ti dikole. An, m te kwè! Paske isit la nou pa sèvi manje sèlman, nou nouri kè tou. Diyite pa gen fwontyè. Ansanm, ann kanpe kont prejije sou moun yo depòte. Se yon mesaj OIM ak patnè l yo nan kad. Mondyal la rive, pi gwo evènman foutbòl sou latè a pwal kòmanse. Sòti 11 jen rive 19 jiyè 2026 lan, lemond antye pwal tranble. 48 pi gwo seleksyon sou planèt la pwal batay pou leve koup ki pi prestijye nan mond lan. E se Radio Gama ki pare pou fè w viv chak segonn emosyon sa yo. Yon ekip djanm, yon ekip pwofesyonèl, yon ekip ki reyini pi gwo analis yo, pi gwo kòmantatè yo, pi gwo prezantatè espòtif yo pou pote pou ou analiz, kòmantè, deba, prediksyon ak tout atmosfè mondyal FIFA 2026 la. Chak match, chak gòl, chak sipriz, chak eliminasyon, chak viktwa, w ap viv yo an dirèk sou Radio Gama, pi gwo referans espòtif la. Fanatik boul yo, prepare drapo nou, prepare mayo nou, prepare vwa nou. Pandan tout mondyal la, kote foutbòl la ye, Gama la. Men pi gwo nouvèl la, pi gwo sponsò yo deja ap mache ak Radio Gama pou fè mondyal 2026 la tounen yon eksperyans ekstraòdinè. Kado, pwomosyon, animasyon, entèvansyon espesyal, envite sipriz, tout sa ap tann nou. Radio Gama, radyo mondyal la, radyo tout fanatik yo pou mondyal FIFA 2026 lan, yon sèl adrès, Radio Gama. Soti 11 jen rive 19 jiyè 2026 lan, rete branche sou Radio Gama, mondyal la ap jwe, Gama ap fè w viv chak gòl! Gòl! Mondyal sa pou nou. Vwala, medam, mesye, nou de retou pou swit emisyon an. Nou prale nan sa ki gen rapò avèk detay enfòmasyon yo alechèl entènasyonal. E kote ke nou prale e bò Christian Eriksen. Donk Eriksen, Christian Eriksen, mesye sa ki ta va viktim yon lòt fwa ankò, medam, mesye, de yon atak kadyak. E Eriksen, nou konnen misye son danwa. Ebyen, Christian Eriksen ki te viktim an 2021, prèske, ebyen, 5 an jou pou jou, kote ke jwè a li menm li ta va sòti sou sivyè. Genyen medsen e Dànmak yo ki ta va bay de trè bòn nouvèl sou Christian Eriksen aprè nouvo malèz kadyak ke misye li menm li ta va atake yè. E fò m di nou, e sòti sou sivyè nan enkyetid yè dimanch nan, nan match amikal ki te opoze e Dànmak kontre la seleksyon ikrenyèn de foutbòl. Eriksen ki ta va e pote l byen, selon dènyè enfòmasyon ki ta va delivre pa medsen seleksyon danwaz lan. Mesye sa ki ta va retwouve l lakay li avèk fanmi l nan moman n ap pale la. Milye ofansif Dànmak lan, li ta pral ekoule ebyen sibitman e misye ta pral sibi la e yon masaj kadyak sitou o milye nan koyekipye l yo. Yo ta ba misye yon masaj kadyak e n sonje e 12 jyen, 12 jyen 2021, e 12 jyen 2021, mesye sa ki te e viktim, e li te viktim e nan zafè Koup d'Ewòp kote ke e Christian Eriksen li te tonbe e sa te enkyete anpil moun e prèske e 5 an jou pou jou E jwè a ki gen 34 an, li ta pral atake, ebyen menm e atak sa ankò, e kote ke li te tonbe, li te gon malèz nan match ki te opoze Danemark contre la sélection ukrainienne de football. A raple ke Danemark se te dènye match li t ap jwe avan e debi mondyal lan, le 11 jen k ap vini la pou rive 19 jiyè nan peyi Etazini, Kanada avèk le Mexique. Nan moman n ap pale la, Eriksen li pote l byen, li ta va ansanm avèk fanmi li. Genyen la seleksyon iranyèn de foutbòl ebyen ki ta va genyen de kontrent la, de kontrent inedit pou la koup du mond 2026. Ebyen ekip Iran an nou konnen ki an gè avèk Lèzetazini, ebyen yo ta va enstale yo nan peyi Meksik a Tijuana. Se la yo enstale yo a Tijuana. E yo genyen yon, yo genyen viza se vre, yo gen viza, men viza yo an li vrèman restren. Yo pa ka sikile jan yo vle Ozetazini, yo gen de restriksyon, viza a gen de restriksyon, ki se sa ke ebyen Washington DC ta va enpoze. E seleksyon azyatik lan, li p ap ka fè sejou li yo sou teritwa ameriken an. Sa vle di Iran, kan de baz Iran se nan peyi Meksik a Tijuana, yo pat bay otorizasyon pou Iran, seleksyon iranyèn nan, desann Ozetazini. Kòm Iran ap gen match pou l jwe Ozetazini, ebyen men kisa prensip yo ye. Yo di Iran ka toujou vin jwe match lan, men li pap ka rete dòmi Ozetazini, y ap fin jwe E kèlke zè aprè, y ap pwan avyon pou retounen nan kan de baz yo o Meksik. Men mwen yo te ka mete match Iran yo o Meksik, o Kanada, yo pa mete Ozetazini. Ebyen, yo mete Iran gen match l ap jwe Ozetazini. Depi Iran fin jwe Ozetazini, ebyen, l ap tann kèlke zè de tan aprè, ebyen l ap tou pwan avyon pou rantre nan kan de baz yo nan peyi Meksik. Sa vle di, ekip Iran an, yo ka rantre Ozetazini, se vre, sèl lè yo pral jwe match. Men kesyon al fè sejou Ozetazini, ay vizite plaj, rèstoran, ba, pisin, bagay sa yo, pa gen istwa konsa. Donk se fin jwe epi janbe nan lakou Meksik. Toujou konsènan la koup du mond aprè fòfè Balerdi, Balerdi se defansè ajanten kap jwe nan Olympique Marseille nan peyi la Frans, ebyen e Balerdi li ta va li ta va fòfè. Leandro Balerdi li fòfè, ebyen genyen staff medikal seleksyon Ajantin nan ki kilpabilize staff medikal ekip Olympique Marseille lan paske yo di nan tan de rekiperasyon yo bay Balerdi yo pa rive a tèm donk kantite jou yo bay lan li plis si Balerdi ta va a wout pou 2 semèn edmi yo bay 2 semèn sa vle di e lè li pa fin fè rès tan an li posib pou l kapab rechite. E se sa ki rive Balerdi. Balerdi nan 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 rasanbleman ebyen avèk seleksyon Dajantin nan, li ta va frape nan antrènman e Balerdi ki ta va a wout pou la koup du mond. Genyen la seleksyon Dajantin de foutbòl, malgre gen plizyè star ki pat jwe, ebyen an amikal yo te fè tonbe ekip ekip Honduras lan 2 gòl a 0. E nan menm jounen sa, genyen Brezil ki ta va bat ekip Ejip lan 2 gòl a 1. Genyen antrenè brezilyen an, Carlo Ancelotti, italyen an, li fè konnen, ebyen li genyen fòmasyon de depa l nan tèt li. 11 tip la gentan nan tèt li depi avan menm ebyen yo vini Ozetazini, li te gentan gen 11 la nan tèt li. Sa vle di match amikal k ap jwe yo, menm lè ke ou wè genyen de jwè k ap jwe, gen de jwè ki sou ban. Donk 11 de depa Brezil lan, li gentan nan tèt li, se la, se sa ke Carlo Ancelotti li menm li ta va deklare. Arjantin gen pou jwe dènye match amikal li, se pral le 9, swa demen. Arjantin pral jwe kontre la seleksyon islandèz de foutbòl. Donk Arjantin pral jwe kontre Lisland. E Lionel Messi li pa t prezan. Messi li pa t pre, li te prezan nan stad lan, men misye pa t jwe fas a Honduras e sa te siprann Lionel Messi. E pandan misye te chita sou ban an, li tande y ap lonmen non l, li tande non l ap fè le tour du stade kote ke Messi, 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 ebyen fanatik yo ap chante non Messi, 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 sa te etone Messi lè l te fenk tande l. E aprè Messi vin pran sans li wè se chanson ki fèt nan non l. E sa Messi te ap souri e misye te fon senp jès sèlman avèk men l e yo te rale Messi nan gran ekran ki genyen nan stad lan. Kote ke genyen 91 mil moun ki te prezan nan stad lan pou te vin swiv match Arjantin fas a ekip Honduras lan, yon match ki fini 2 a 0. E se vre n nan koup du mond men enfòmasyon sa enteresan, genyen Bayern Munich ki ta va fèmen pòt lan sou Real Madrid konsènan Michael Olise. Nou konnen Florentino Perez nan eleksyon misye te pwomèt ke l ap vini avèk yon star anndan ekip lan e tout moun te gentan ap fè de prediksyon pou di men kiyès li ka ye e efektivman mesye sa prè pou l kapab bay Bayern Munich plis ke 150 milyon ewo pou fransè 24 an Michael Olise, yon jwè yo rekrite a pri dò nan ekip Crystal Palace lan. Nan yon antretyen e ke prezidan ekip Bayern Munich lan li bay a jounal Bild nan peyi Lalmay, ebyen Herbert Hainer li ta va trè klè sou dosye Michael Olise a. Li di Michael Olise se yon jwè Bayern Munich. Li gen yon kontra a lon tèm avèk Bayern Munich. Yo pa yon klèb ki renmen vann, yo pa yon klèb vandè. Se sa misye di, yo pa yon klèb vandè. Ebyen si Florentino Perez, ebyen e si Florentino Perez ta va fè nou yon òf, donk jiska prezan li poko rive bò kote yo. Men li ta va konseye Florentino Perez, kòb li pral fè nou òf lan, kite l pou l ka fè ekonomi pou Real Madrid. Mezanmi! Misye di kite l pou fè ekonomi pou Real Madrid. Se sa ke prezidan bavawa a ta va lache nan dosye Michael Olise an. Ebyen bòs Real Madrid lan, donk li ta va twouve l nan plas li. Ebyen prezidan Bayern Munich lan, li mete bòs Real Madrid la nan plas li. E n konnen Real Madrid lè l bezwen yon jwè, ti deklarasyon sila pa ka enkyete Real Madrid, pa ka enkyete Florentino Perez. E Michael Olise ki sou kontra jiskan 2029 avèk ekip Bayern Munich lan, ebyen Real Madrid vrèman enterese pou jwenn sèvis Michael Olise. Toujou nan dosye Real Madrid lan, genyen Paris Saint-Germain ki fèmen pòt pou Vitinha, pou Joao Neves, pou Kvaratskhelia. Yo di yo pa gen jwè pou vann. Yo pa gen yon jwè y ap vann nan ekip Paris Saint-Germain an. Y ap achte jwè men yo pa gen jwè pou vann. Se sa ke dirijan Paris Saint-Germain yo ta va deklare. Donk Real Madrid nou konnen nan kanpay Florentino Perez li te prevwa ebyen pou bay 3 jwè nou konnen ki se pyès mètrès anndan Paris Saint-Germain. Vitinha, Joao Neves avèk Kvaratskhelia, ebyen dirijan Paris Saint-Germain yo fèmen tout pòt pou fè kwè ke yo pa gen jwè pou vann, Donk si Real Madrid bezwen jwè l ap prale lòt kote men yo yo pa gen jwè pou vann. Bon, ba yo gwo nèg wi, ba yo gwo nèg wi. Pase Bayern Munich di l p ap vann, e Paris Saint-Germain di l p ap vann. E fò Real Madrid jwenn jwè. Florentino Perez ki te pwomèt li t ap vin avèk des stars, si l pa ka jwenn sila yo pran lòt. Ou konprann? Si l pa ka jwenn sila yo pran lòt. Men e la sèl diferans e genyen e genyen la mèdam mèsye e genyen ekip Real Madrid lan nou konnen ki gentan siyen ki gentan siyen ebyen e Konaté, Konaté gentan siyen deja ebyen misye pral pase 4 an anndan ekip Real Madrid la. Nou konnen nan kesyon match preparasyon pou la koup du mond nou te gon wikenn manch long kote ke te genyen e plizyè match amikal nou pral kòmanse depi an vandredi pou nou wè kòman sa li menm li te ye vandredi ki te 5 ann al gade kèlke rezilta ki ta va fèt an amikal mèdam mèsye e. Kèlke rezilta an amikal depi an vandredi genyen la seleksyon ayisyèn de foutbòl ki te tonbe ebyen fas a ekip Pewou an. Ayiti te tonbe fas a Pewou 2 gòl a 1. Genyen Slovaki ki te fè 2 bi partou avèk Montenegwo. Ekip Larisi an li te bat Boukina Faso 3 a 0. La Ongri li te bat Fenland 2 gòl a 1. Genyen Paragwe ki te kraze Nikaragwa 4 a 0. Kanada te fè 1 bi partou avèk Fenland. Lòt match ki te jwe nan joune sila e ki pa te twò move pase sa. Ki lòt match genyen Arabi Sawoudit ki te bat Pòto Riko 3 a 0. Repiblik Santrafrikèn te fè 1 bi partou avèk Togo. Ann al gade lòt match toujou ki te genyen ki pa te twò move. Byelorisi te bat Siri ebyen 2 0. Genyen Jòji ki te bat ekip Bayrenn nan 2 a 0 e Kvaratskhelia te make nan match foutbòl sila. An samdi, genyen Kiraso e nou konnen ki nan mondyal li nan menm poul avèk Lalmay. Kiraso se yon ekip ki soti nan zòn pa nou an. Li te bat Aruba 4 a 0. La Bèljik, li pa t fè detay avèk Tinizi, li te kraze l 5 a 0. Pòtigal difisilman fè tonbe Chili 2 gòl a 1. E avèk 2 karton wouj, yonn pou chak ekip, Rafael Leao, misye te pran karton wouj. E n ap raple zanmi yo, se aprè Cristiano Ronaldo fin sòti ke Pòtigal fè gòl. Genyen Woumani ki fè tonbe ekip Peyi de Gal lan 2 gòl a 1. E Lèzetazini te tonbe devan Lalmay 2 gòl a 1. Laswis te fè 1 bi partou avèk Ostrali. Genyen la, mèdam, mèsye, ebyen ekip Laswis te fè Laswis li te fè 1 bi partou avèk ekip Ostrali an. E lòt match ki te genyen, te genyen Bolivi ki te tonbe devan Ekòs. Ekòs an nou an wi. Ebyen Bolivi li pran 4 0 nan men Ekòs. Ekòs ki jwe 2 match. Yonn avèk ekip nan zòn nan zòn Konkakaf lan, Kiraso pran 4 1 nan men Ekòs. Ebyen gen Bolivi ki pran 4 0 nan men Ekòs. Angletè li te fè tonbe Nouvèl Zeland 1 0, gòl de Harry Kane avèk anpil difikilte. Genyen Venezyela ki te tonbe devan la Turquie 2 gòl a 1. Le Brezil li te bat ekip Ejip lan 2 gòl a 1 e Larjantin li te fè tonbe Ondiras 2 a 0. Yè dimanch lan, se la te genyen pwoblèm. E se la te genyen pwoblèm yè dimanch lan nan match Dànmak Ikrèn nan. Dànmak li te fè tonbe Ikrèn 2 gòl a 1. Genyen La Kwowasi ki ta va bat Sloveni 2 gòl a 1. Litali ki pa kalifye pou mondyal, li fè tonbe Lagrès 1 a 0, li kontante l avèk viktwa sa a. Genyen le Maroc ki fè 1 bi partou avèk la Norvège. Genyen ekip Ekwatè an ki bat Gwatemala 3 a 0. Kolonbi li fè tonbe Jòdani 2 gòl a 0. N ap raple Jòdani li twouve l nan menm poul avèk la seleksyon d'Argentine de football. Donk Argentine ki gen Otrich, Jòdani avèk la seleksyon algérienne de football. Jodi an, ebyen kisa k pral genyen an amikal? Genyen Peyiba 2 zè 45 pral jwe avèk Ouzbekistan. La Frans pral rankontre Irland di Nò a 3 zè 10. La Frans, Irland di Nò, se pral a 3 zè 10 match foutbòl sa pral jwe. Epi Pewou, Lèspay, match ki pral jwe a 10 zè nan aswè. Koup di mond lan ki pral kòmanse le 11 jen, se ekip meksikèn nan k ap bay kout pye danvwa lan. Le Mexique se li menm ki pral demare koup di mond lan. Kote ke seleksyon meksikèn nan se li menm ki pral jwe avèk Afrik di Sid. Meksik, Afrik di Sid, ebyen se match sa ki pral louvri mondyal la. Se li ki pral louvri mondyal lan. E jou mondyal la louvri a l ap gen 2 match. A 3 zè genyen ekip Meksik lan ki pral jwe kontre ekip Afrik di Sid lan. Epi a 10 zè nan aswè, Kore di Sid pral jwe avèk Repiblik Tchèk. Kore di Sid, Repiblik Tchèk. E vandredi ki pral 12 pral gen 2 match egalman. Kanada li pral jwe avèk Bosni Èzegovin. Epi genyen Lèzetazini, sa se pral a 3 zè, a 9 è nan aswè, Lèzetazini pral kwaze avèk la seleksyon paragweyèn de foutbòl. Sa vle di nan 2 premye jou ouvèti koup di mond lan, tou le 3 peyi òganizatè yo, ebyen ap gentan rantre an lis. Tou le 3 peyi k ap òganize mondyal la ap gentan rantre an lis. M di nou, an jedi ki pral 11 a 3 zè, Meksik pral jwe avèk Afrik di Sid. Epi a 10 zè nan aswè, genyen Kore di Sid ki pral jwe avèk Repiblik Tchèk. Le 12, Kanada, ki se youn nan peyi òganizatè yo, pral jwe avèk Bosni Èzegovin. Match ki pral jwe a 3 zè. Epi a 9 è nan aswè, Lèzetazini, yon lòt peyi òganizatè, li pral jwe avèk la seleksyon paragweyèn de foutbòl. Toujou nan dosye koup di mond, genyen entènasyonal brezilyen Wesley, mesye sa ki ta va fòfè. Ebyen mesye sa k ta va fòfè, li awout mèdam mèsye pou la koup di mond. E se yonn nan titilè Brezil wi, Wesley. Mesye sa awout pou la koup di mond. Ebyen e Wesley li pap jwe mondyal lan avèk le Brezil. Men yo poko ranplase l non, yo poko di ki jwè k pral ranplase Wesley. E menm jan avèk Balerdi pou la seleksyon d'Argentine de football. Koup du mond 2026, ekip de Frans lan se yonn nan dènyè ekip ki genyen pou rejwenn Lèzetazini. Ebyen e la Frans ki gen pou jwe jodi an, ebyen la Frans se e a Lille lap jwe. Donk se nan peyi l lap jwe, nan peyi la Frans yap jwe la, ebyen avèk ekip e la Frans e ap jwe avèk Irlande du Nord. E la Frans ki gen pou demare mondyal lan le 16 juin e fas a ekip Senegal lan, donk se le 16 e kote ke yo gen pou jwe fas a Senegal le 16. Ebyen la Frans i gen pou rantre, se pral le 10. La Frans ap rantre Ozetazini le 10. E kote ke e seleksyon fransèz lan y ap rive ebyen sou sòl ameriken an, ebyen Kanada oubyen Meksik, kote ke yo genyen pou rankontre la avèk ekip Senegal lan, Senegal ki nan poul yo, ebyen Didier Deschamps ki gentan fè konnen ke Didier Deschamps ki gentan fè konnen ke tout bagay deja fin prè, tout bagay deja fin prè la. E kan de baz yo, yo y ap retwouve l a Boston, se Boston y ap ye, Boston, y ap twouve l le 10 jyen, swa 6 jou sèlman, ebyen avan yo ta va antre an lis kontre la seleksyon e la seleksyon senegalèz de foutbòl de Sadio Mané. E m salye Gran Black ki branche nou la, misye se yonn nan gwo pèsonalite ki gen nan paryaj pam. Ebyen Black peyi an, nou salye w maten an nan emisyon peyi an. M salye Joseph Wisly, Harry Leconte, zanmi sa yo k pa janm pa branche. Black Woodjy, L'international Johnson Boule, la belle équipe, ebyen ki deja motive mèdam mèsye pou la coupe du monde 2026 k ap kòmanse jedi k ap vini la. Jou J mwens 3. Coupe du monde 2026, jiskaprezan genyen Nico Williams, Lamine Yamal, ansanm avèk Victor Munoz, 3 jwè sila yo, jiskaprezan ki poko reprann antrènman kolektif avèk seleksyon espanyòl lan. Donk, yo poko reprann aktivite kolektif yo avèk la seleksyon espanyòl de foutbòl. Yo pa te jwe kontre Irak, yon match ki te fini 1 bi partou e yo pap jwe jodi a kontre la seleksyon peruvyèn de foutbòl. Pewou ki gen pou jwe a 10 è avèk Lèspay. Lèspay k ap prepare koup du mond lan, ebyen staff medikal e staff medikal seleksyon espanyòl lan, yo vle ke jwè sila yo reprann yo a 100 pou 100. Donk se pou rezon sa ki fè yo kite yo repo, yo bay yo tan pou yo kapab rekipere yo. Konsènan la seleksyon mawokèn de foutbòl, les Marocains, ebyen Mawòk ap siveye egalman eta sante ebyen Noussair Mazraoui. Donk Mazraoui, aprè lenkyetid ki ta va sisite ebyen pa blesi Abde ebyen Abde Ezzalzouli an, ebyen Mawòk l ap swiv egalman ebyen l ap swiv egalman konpoze avèk lensètitid de Mazraoui. Donk Mazraoui, mesye sa ki gen posibilite pou l kapab rate mondyal lan si tout fwa li pa va li ta va pa remèt li a 100 pou 100 selon ebyen seleksyonè mawoken an. Li fè 8 è avèk 28 minit. Ebyen se sou nòt sa nou mete yon tèm nan emisyon maten an. Nou remèsye tout zanmi ki te branche nou enpe patou. Mèsi a Gran Black. M salye Ti Jak Roma, mesye sa ki te konekte nou ebyen e du kote de Terrier Rouge. Mèsi a tout moun Malfeti, tout moun Garat Romeo ki te branche 99.7 lan. Non pa mwen se Telsen Kensi komineman aple Chanpyon. Rete branche pou n swiv rès pwogramasyon radyo an ale.